bonjou tout moun, tout fanmi Konesans se Richès mwen yo. Maten an m te vle fè yon ti videyo tou kout pou m te kapab montre nou pwason yo. Nou wè mezanmi bèl pwason. Bèl pwason mezanmi, se pa ti bagay piti blag. E yon moun ki ta vle plase òdè ou, ou gen dwa plase li. Denise Caribéenne, w ap jwenn telefòn mwen sou liy nan. Epi se pwason yo m ap tranpe la mentnan. Nou ka gade videyo yo pou nou wè foto yo kòman ke mwen dekore pwason yo byen bèl, menm si nou wè pwason an konsa. Mwen gen piti, epi ankò tou, mwen gen bèl pwason. Moun ki renmen gwo pwason, ki renmen manje bèl pwason, n ap wè yo, men yo. Sa se ti piti. Kounye a la, se tranpe. M ap tranpe pwason an kounye a la. Nou wè? Mete l nan epis, epi m ap tranpe yo. Si yon moun ou ta vle òdè kounye a la, ou mèt rele mwen. Si ou pa rete tèlman twò lwen, m kapab delivre l ba ou. A de tout fason, m swete ke nou.